Bonjou, bonswa tout moun, non mwen se Brenda Lormil avèk yon dezyèm videyo ak enfòmasyon sou viris kowona pou nou. Nou konnen ke enfòmasyon ke n ap tande e gade nan televizyon ka fè nou yon ti jan panike. Pou rezon sa, nou fè videyo sa yo pou nou kontinye ba w enfòmasyon ki kredib nan lang pa w. Li trè enpòtan pou enfòme de viris sa pou 2 rezon. Pou sante pa w avèk fanmi ou e enpak viris sa ka fè si nou pa pran prekosyon. Pa egzanp, mwen se yon nurse practitioner ki travay nan yon lopital Boston. Mwen menm avèk tout kòlèg mwen yo ki travay nan depatman medikal la ap pran tout prekosyon pou nou pran swen e pwoteje malad ki deja entène yo. Avèk viris sa, nou ka vin wè plis moun k ap malad. Men nou ka pa gen ase de kabann pou nou mete yo. Sa se pa sèlman pou Boston, men pou tout peyi a. Men l pa dwe rive jis la, si nou tout pran prekosyon ki nesesè. Gen yon tèm nan lang ameriken an ki se social distancing. Kisa sa vle di? Li vle di pou nou pa reyini an gwoup, pou nou rete a yon distans de 3 mèt de youn lòt, si nou gen posiblite pou nou travay lakay e si nou pa gen rezon pou nou pa soti lakay nou. Nou konnen nan kilti ayisyen an, nou renmen anbrase youn lòt oubyen bay lamen, men nou sijere w pou nou pa fè sa nan tan sa yo paske ou ka ni bay oubyen pran viris la konsa. Yon lòt bagay pou nou konnen, se ke nou ka gen viris lan san nou pa gen sentòm. Gen plis konplikasyon avèk granmoun nou yo ki gen 60 an daj ou plis, men tout moun dwe pran menm prekosyon yo. Sonje, pran prekosyon, kontinye lave men nou, lave men nou anpil. Lave men w pou yon minimòm de 20 segonn. Dezenfekte men nou avèk yon solisyon ki gen minimòm 60 pousan alkòl ladan l. Dezenfekte kote nan travay ou e lakay ou kote men moun ap touche toutan, tankou yon tab, yon manch pòt, oubyen bouton limyè. Si n ap touse oubyen estènen, estènen nan bra w oubyen manch rad ou. Pa manyen figi nou si men nou pa pwòp, pa manyen zye w, pa manyen nen w si men w pa lave. Sentòm viris la se fyèv, tous e pwoblèm respirasyon. Si w panse ou gen okenn nan sentòm sa yo e w panse ou te an kontak avèk yon moun ki gen viris lan, rele doktè w imedyatman. Mèsi dèske w gade videyo sa. Se kolaborasyon tout moun nou bezwen pou nou ede kontwole enpak viris sa. Pa bliye vizite sit gouvènman ki ekri nan ekran avèk sit sante piblik nan eta kote w rete pou plis detay sou enfòmasyon ke nou fèk pale la yo. Nou swete w bòn sante.